Facebook, bonswa zanmi TikTok, bonswa zanmi lòt zòn. Kòman nou ye? Nou anfòm? Kòman sante a ye? Aprè midi an, mwen vini pou m vin esplike nou yon ti bagay trè senp. Jodi a se premye avril, sa di ke katriyèm mwa, premye jou nan mwa avril la. Kidonk, se yon mwa de preparasyon e mwa sa tou li pral mennen nou vè lavi, lamò de Jezi, e mwa sa pral mennen tou vè 40 jou nan dezè la. E pandan n ap pale 40 jou dan le dezè, nou konnen ke lavi nou kòm kretyen, se yon lavi de dezè ke l ye. Men dezè sa pou l sispann nan lavi w, fò lapriyè anpil. Nan optik sa, 24, 25, 26 mas, nou te gen pou n te ale Okoto, men pwoblèm peyi a fè nou pa t gentan ale. Pwoblèm tire, pwoblèm kout bal pasi pala te fè nou repòte pelerinaj la. Pelerinaj nou t ap òganize an pou n te ale Okoto 24, 25, 26 mas. Men nou chita an konsètasyon avèk komite an, nou di 9, 10, 11 jen, nou repòte l pou dat sa a, nou prale Okoto, ki sa 9, 10, 11 jen. Ou menm ki potko achte kat, ou menm ki achte kat deja, trè byen, ou deja anbake ansanm avè nou. E ou menm tou ki poko achte kat, li lè li tan, pwofite achte kat la, pwofite okazyon an, paske wè pa wè, tèt dwat, 9, 10, 11 jen, nou prale Okoto. Paske manman Meday Mirakilez pa bliye nou, li pa konn bliye pitit li, e li pare pou li akonpaye nou nan dezè la. Lavi se yon dezè, men pelerinaj tou, lè w se pèleren, pèleren de patou, m si e sèten, depi se pèleren, pèleren pa konn soufri, pèleren pa konn panche pou l tonbe, men pèleren ka glise, men li ozole, li p ap tonbe. E nan optik sa, nou lè gwoup, nou lè manm di gwoup Echo de Letènèl, nou deside avèk pawas nou an, pawas Sent Aleksann, ki chita kò l anfas plas Kalbwa, ri Dewo 44, pou nou òganize ansanm avèk fidèl yo, ansanm avèk pèleren yo pou n di nou prale Okoto 9, 10, 11 jen pwochen, si Dye ve. Kat la toujou rete menm pri a, sèlman w ap bay sèlman 600 dola ou konnen w t ap bay la, 600 dola, tèt dwat nan 500 mach. E lè w fè 500 mach, pwoblèm yo rezoud, papye siyen, rezilta tonbe, e kòm di Pòl la di a, pri a monte e gras la desann, men avèk konkou lapriyè w, se ou menm ki pral desann gras ou an. Se ou menm ki pral chache gras la, m p ap ka pote l ba ou, men w prale avè nou 9, 10, 11 jen pwochen, tèt dwat, Okay, Okoto, kay manman Meday Mirakilez. Atansyon, ou ka pa ka deplase wi, ou ka gen pwoblèm pou deplase. Men, w ap deplase ansanm avè nou, si w vle deplase pou vin peye kat la, ou pa ka deplase, w ap senpleman voye l pa MonCash, 37 39 49 86, 37 39 49 86, 37 39 49 86. E sou menm nimewo sa a, w ap ekri nou pa WhatsApp pou di, mwen se X, mwen se Y, mwen se Z, mwen peye kat mwen, mwen voye kòb kat la, epi nou menm n ap tann deplasman an. Ou menm moun Jakmèl ki t ap tann nou, ki t ap tann nou Kafou Difò, zòn Jakmèl pou n ale Okay ansanm, ou ka toujou kenbe menm solidite sa a, paske pou voye kòb enskripsyon pa w la vini, epi nou menm pou nou pase pran w, pou n ale lakay manman Meday Mirakilez, anlè 500 mas sa, anlè montay sa, mwen di w ankò, anlè sa gen solisyon, anlè sa gen gerizon, anlè sa gen deblokaj, anlè sa gen liberasyon, men se avèk lafwa w. M pa ka pote lafwa ba w, w pral chache la. Avèk lafwa w, w ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn lagras nan men Bondye. 8, 9, 10, 11, tèt dwat wi m di w, tèt dwat wi m di w, tèt dwat m di w nou prale Okoto kay manman Meday Mirakilez sou tèm nan avèk manman Meday Mirakilez lavi n pa ka pase mal. Avèk manman Meday Mirakilez lavi nou pa ka pase mal. Ou menm ki kwè, ou menm ki kwè nan manman Meday Mirakilez, ou menm ki kwè nan sen, ou menm ki kwè nan manman Mari, make sure ke 8, 9, 10, 11 se moman delivrans ou an pou al di manman Meday Mirakilez men Ayiti, men pèp lan, men peyi an, di yon mo pou Ayiti. E se mo sa menm nou di avèk manman Meday Mirakilez, lavi Ayisyen pa ka pase mal, o non di Pè e di Fis e Sentespri. Amèn. Deuxième.